Alo? Alo? Wi, alo? Wi, alo, kòman w ye? A, m byen, wi, e ou menm? M anfòm. Kote w ye la? A, pitit, on kote m te sòti la, pitit. Manifestasyon an pran m nan lari la. Ou konnen y ap manifeste kont kòb Petro Caribe a. Manifestasyon an pran m nan lari. On ti kote m abrite m, pitit. M pa vle pale fò pou yo pa tande m. Ou konnen, pitit, ou menm avè m wi la. M apèn sòti deyò a la pou m al achte on bagay. O, o, m pa fout antre lakay mwen. S on kote on zanmi m ban m apiye la bò on twalèt la, pitit. M pa fout antre non. Ebyen, ni mwen menm tou wi pitit. Se bò on twalèt m abrite m la. Paske kit se katouch k ap tire pitit. Afè de kòb Petro Caribe sa bay pwoblèm wi. N antrave wi. Ah, nou vrèman antrave vre. Non sèlman kòb Petro Caribe, pwoblèm nan dèyè moun. Ah, n antrave pitit, n antrave, n antrave. Ah, Jezi, ebyen, kisa w ap fè? Nan ki zòn ou ye? Ah, mwen menm pitit mwen, m nan zòn, m pa fin konn non zòn kote m ye a, men pitit kote m ye a pa bon menm. Non sèlman pitit, e bò ayewopò a m ye la. E vre? Wi, bò kafou ayewopò. Oh, e pa kote k te fè aksidan an? Wi, wi. Oh, m pè, m pè pou ou pitit. Ou di m ou jwenn yon kay moun e nan twalèt. Wi, pi wo a. Ah, ok. Aprè sa? Aprè sa, pitit, kè m sote, bon bagay kòb Petro Caribe sa ban m pwoblèm anpil. M pral kontwole kò m nan lari a, wi, paske m p ap pral lwen. M pral kontwole kò m. Depi avanyè m pa janm manje, jan w wè m nan la, m pa janm manje, m pa janm bwè. Gen moun ki manje? Ah. Pa gen moun ki manje, pa gen moun ki bwè. Non. Men pitit, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa m ap fè. Paske bagay kòb Petro Caribe sa bay moun pwoblèm. Se pa de pwoblèm non kòb Petro Caribe sa, men mwen menm m ta renmen jwenn kòb Petro Caribe a wi. Bon, kisa n ap fè nan ka sa? Oh, oh, kisa n ap fè? Wi. E pou yo bay kòb Petro Caribe a? Kòb Petro Caribe a kote li a e pou nou jwenn li. Bon kote nou pral jwenn li pitit? Oh oh, y ap bay li wi. Yo te gaspiye l. Tout lòt peyi jwenn lajan pa yo a yo regle yon bagay pou peyi yo, nou menm peyi pa nou yo pa ka pran lajan an pou yo gaspiye l. Gen enpresyon nou mèt ap kraze brize nou p ap janm jwenn li. Oh oh, n ap jwenn li kanmenm. Kè nou poze mezanmi. Men sa k regle menm, kòman w ye kote w kanpe a la? Ah, kote m ye a pitit menm ti gout dlo m pa jwenn pou m bwè. Mwen m ye kay yon zanmi m ye. Ah, mwen menm kote m ye a menm ti gout dlo m pa jwenn pou m bwè. Paske bagay la rèd. Rete. Ebyen, n ap swiv kòman sa ye. Ebyen, fò nou jwenn kòb Petro Caribe a wi. Èske w pral nan kraze brize pou Petro Caribe tou? Non, nou pa fè vyolans, men fòk nou jwenn kot kòb Petro Caribe a ye. Ebyen, n ap swiv li. Nou pa nan fè vyolans paske si nou kraze sa k genyen deja, se bat n ap fè peyi a fè, men si nou kraze sa k genyen deja, se bat n ap fè peyi a fè. Pitit, pitit, men m tande w bri deyò a. Woy, ebyen pitit, sa w ap fè? M tande w bri wi. Ou nan zòn kote yo te antre nan kay moun nan? Wi, wi, nan zòn sa m ye. Oh! Ebyen, pa pale fò, pitit, pa pale fò. Oh, non, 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 pa pale fò. Oh, mwen menm, pitit, m pa kache di w m pa jwenn dlo pou m bwè, menm si m pa jwenn dlo pou m bwè, men fòk m jwenn kote kòb Petro Caribe a ye, fò nou jwenn li. Nou menm Ayisyen, nou pa egare ankò. Men, nou p ap, nan fwa sa, nou p ap kraze, nou p ap brize, men nou p ap fè vyolans, men fòk nou jwenn kot kòb la ye. M sezi men m prale, m pa ka pale. E vre? Paske m pa vle yo antre sou mwen kote m ye a la pitit. Ah, m pa konnen. Men y ap tire. Ou tande y ap tire? Ebyen se pwoblèm sa k genyen wi. Pa gen tèt ansanm nan peyi a. Si te gen tèt ansanm, tout bagay sa k rive la, se pa la l t ap rive. Se paske tout moun wè tèt yo sèlman, yo wè pòch yo sèlman, yo pa panse avèk lòt moun ki pa genyen yo. Se kounya la, se grangou nan kò moun yo, se sa k fè yo vin plis revòlte tou. Grangou nan vant pa dous. Non grave. Non grave wi bon. Nan ka sa, n ap swiv kòman tout bagay ye aprè sa. Bon si yo pa janm bay kòb Petro Caribe sa, èske nou ka. Sa vle di w di e nan kwen twalèt ou abrite w la? Nan kwen twalèt pitit. Haa pitit, gen pwoblèm wi. Mwen menm kote m ye a la, ou konnen mwen menm, m se yon moun m pa renmen bay vyolans lan men m pa renmen ditou. E kay sa pèse deja avèk katouch. E vre? Wi. Antouka pitit, antouka pitit fòk ou pran prekosyon. M ap pran prekosyon sèm. Ebyen, m pa konn kilè n ap rankontre non. Monchè, tann mwen, jodi ki jou? Ebyen ou konn lari a pa bon tou nou. Jodi vandredi? Wi. Petèt lendi si Dye ve. Ah, ebyen lendi si Dye ve, ebyen. Ok, n ap swiv kòman lari an ye avan. Wi, n ap toujou mobilize pou nou jwenn kot kòb Petro Caribe a pase. Ou konprann? Antouka nou pa vle vyolans, nou pa vle moun k ap pou nou kraze brize ankò paske si nou kraze sa nou genyen, nou p ap jwenn yo ankò. Gen moun ki pa gentan mouri la pitit. Oh, mwen menm se kè m k ap rache lè m wè tout moun sa yo ap tonbe. Epi sa k pi rèd la, ou pa jwenn pèsòn ki pale pou yo. Pa gen yon moun ki di anyen de moun sa yo k pase a. Nou antrave. Wi pitit nou antrave. Antouka nou sou kont Bondye. Antouka tout sa k rive la nan peyi a se paske pa gen tèt ansanm, se paske. Wi, Labib te di sa. Fòk nou ta toujou antann a sa, Labib te di sa. Wi, Labib te di sa. Labib te di sa. Antouka, sa m ka di ou, kote w ye a, swiv pou w tande kisa k ap fèt. Aprè sa, m pa konnen si w gen minit, w a rele m. M pral kontwole kont mwen tou pou m wè kòman minit mwen ye aprè sa. Ah, mwen menm, on moun ki te voye on ti minit mwen prèske fini. Antouka piti, e afè de kòb Petro Caribe a, fòk Ayisyen jwenn li, paske peyi a nan mizè, peyi a pa gen lekòl, pa gen inivèsite. Imajine w ou fini lekòl e yon lòt kote pou al aprann yon metye ki. Se sa k pi di nan peyi a wi. Wi, imajine w, tout bagay nan peyi a chè, moun pa ka manje, pa gen travay, moun pa ka manje. Ou gen dwa panse w pral jwenn yon djòb. Lè w jwenn djòb la, on tèt lan di w, fòk ou ba l yon bagay avan. Non, enben pwoblèm sa k gen. Ou gen dwa fin ba li sa w ba li a. Ou pa jwenn li. Ebyen, se pwoblèm sa k ap kraze lajenès kounye a. E sa k fè w wè tout moun, tout jèn yo fin ale, yo kite peyi a, peyi a fin lage san lajenès. Ou wè lajenès, moun nan fini lekòl, li pa nan inivèsite, li pa janm ka jwenn travay. Alò, epi, pou w wè nan lòt gran peyi, kòman yo ankadre jèn yo, kòman yo bay jèn yo valè. Ayiti li menm pa gen sa. Ou fini la, se dlo pou, se sa swa ranmase fatra nan lari a, oubyen si w ta ranmase fatra a, yo te peye w? Yo p ap peye w. Yo p ap peye w. Bon, dèfwa ou te ka anvi ranmase fatra, ou pa jwenn li. Si yo te peye w pou sa, ou te jwenn li, ou te travay. Paske travay se libète, pa gen so metye, tout sa w fè nan vi a depi se lajan. Ki fèt tout moun oblije kite Ayiti al Chili. Wi. Lè yo kite Ayiti al Chili, kisa y al fè? Keyi seriz, keyi zoranj, ranmase fatra, lave veso, gen moun tou k al netwaye granmoun. Enben nou menm tou, si nou te gen yon peyi tou, nou te ka keyi zoranj, nou keyi seriz, nou travay tou wi, tout se yon travay. Wi. Poukisa nou menm nan peyi nou an nou pa genyen l? Poukisa nou pa genyen l? Poukisa nou pa genyen l? Nan peyi nou pa gen sa. Nou pa jwenn sa nan peyi nou. Imajine w, yon sèl ti kategori moun k ap travay e moun ki genyen deja yo. Malere yo menm rete yo pa gen, yo pa ka jwenn anyen pou yo fè. Antouka, m ta renmen pou Ayiti, pou nou gen yon lòt Ayiti, pou Ayiti chanje. Nou menm k ap vini, nou menm jenerasyon sa yo, pou nou met tèt nou an plas, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou gen yon lòt Ayiti. Sa vle di, eta peyi sa ye la? Wi. Sèlman priye Bondye. Antouka, si nou met tèt nou ansanm, nou ka gen yon lòt Ayiti. N ap swiv pou nou wè, men ou menm ou di sa, ou pa konn lòt la kisa l di. Se pwoblèm sa k genyen. Antouka, depi gen volonte, Ayiti ka chanje. N ap swiv. Alò, Ayiti se yon bèl peyi li ye, se volonte k pa genyen. Depi gen volonte, Ayiti ka chanje. Wi. Ebyen, sa mwen sa m ka di w, kontwole zòn ou ye a la, epi mwen menm m ap kontwole zòn kote m ye a la tou. M pa konnen kisa w ap fè, ki desizyon w, ki kantite minit ou genyen tou. Antouka, n ap rete an kontak. N ap rete an kontak, oke? Oke. Ebyen, ki dènye mo ou pote pou ki dènye mo ou genyen kont kòb Petro-Caribe a? Monchè, n ap swiv. Mwen menm, fòk nou ta jwenn kòb la. Men, si nou pa jwenn li, men jan pèp la ap dechire moun yo deyò a la, nou menm, ki se de ti jèn, nou pa ka al fè menm jan avè yo. N ap tann Bondye. Epi depi prezidan ale tou, tout bagay pral nan plas li. Avèk kòb Petro-Caribe, Bondye ap fè nou jwenn li kantmenm. N ap priye fò, paske nou pa ka al nan touye moun, kraze brize, n ap jwenn li kantmenm. Oke, sè m. Antouka, mwen menm, afè de kòb Petro-Caribe a fè anpil dyaspora pa ka antre. Paske lè dyaspora antre a, li itil peyi a. Ou konprann? Lè l antre, li itil peyi a. Antouka, tout moun ki ta vle vin nan peyi a, tout pè peyi a koz de bagay tout lasent jounen tire. A, mwen menm m kache di w, m pa kache di w, mwen menm ki ladan l lan m pè. Antouka, m pa prese non, m ale. Enben oke, kilè n ap pale la? A, n ap pale yon lòt lè. Ebyen oke, kòm nou di, mwen menm sa m ta renmen di pou jèn ayisyen yo, se pou nou met tèt nou ansanm, pou nou wè si na chanje peyi a, paske lè n ap kraze, lè n ap brize a, se pa sa k ap ki solisyon an. Solisyon an se lè nou met tèt ansanm, se lè nou youn konprann lòt, se lè nou youn pa, se lè ou wè sa ki pi ba a, ou ede l, epi se lè nou gen tèt ansanm e konsa n ap gen yon lòt Ayiti. Si nou met tèt nou ansanm, n ap gen yon lòt Ayiti. Mwen menm m vle gen yon lòt, m vle nan pwochèn ane, nan ane k ap vini yo, se pou jenerasyon k ap vini yo jwenn yon lòt Ayiti. Paske peyi a pa ka rete jan li ye a tout lasent jounen se kraze, se brize, se san k ap koule. Peyi a pa ka fèt. Bondye pa t voye nou, Bondye pa t voye Ayiti pou Ayiti ap soufri jan l ap soufri a. Men yon sèl bagay m kwè ke yon jou Ayiti ap chanje. Monchè, bèl opinyon, bèl pawòl, bèl langaj. N ap swiv kòman peyi a ap ye. Men, sè mwen, se nou de a k ka panse konsa. Men Ayiti, lè w ap gade Ayiti, w ap jwenn a 10 pousan ladan yo, se touye lòt, manje moun, sa sèlman yo fè pou vi yo. Men nou menm, jan nou panse a, m pa konnen pou yon lòt moun k ap gade nou, men nou byen panse. Monchè, m kontan, m kontan de opinyon sa w pote a. Bon opinyon, se kòmsi w te nan kè m. Mwen kontan opinyon an. Antouka, n ap swiv pou nou wè kòman tout bagay ap ye. Men jan lendi si Dye vle, m panse tout bagay ap nòmal wi. Ah, men m pa fin di lendi tout bagay ap nòmal. Paske m pa konnen, m pa nan peyi a, m pa nan tèt lòt moun yo. Mwen menm m konn sa m panse, m pa konn sa lòt moun yo panse. Ou ka panse lendi tout bagay ap nòmal epi lendi pa gen anyen, nou pa ka fin di sa. Men yon sèl bagay, kòb Petro Caribe a fòk nou jwenn li pou Ayiti chanje, paske kòb tout lòt kote jwenn kòb yo a, yo devlope peyi yo avè l, nou menm pa nou an, yo pa ka pran l pou yo gaspiye. Ebyen mwen menm sa m ka di ou, jan pèp la ap kraze brize la, monchè, n ap jwenn li kantmenm, paske pèp la gentan kraze anpil. Non, m pa renmen kraze a. Ban m di w, kan m tande yon moun ap di m pa kraze a, tèt mwen fè m mal paske se pa kraze a k solisyon, solisyon se tèt ansanm, se tèt nou pou n mete an plas. Pèp la gentan kraze. Nou pa ka di anyen de pèp la. Menm dèlè se nou menm ki ta pou ap mete yo la. Non, entèl pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Bon, y ap kraze nou tou. Se jis nou menm, n ap rete nan nou menm, n ap swiv tout bagay, n ap priye Bondye pou Bondye chanje Ayiti. Antouka, afè kòb Petro Caribe sa fè m pa ka pran lari, fè m pa ka al fè ti piwèt mwen m al chèche kot lari a fè kò. Menm mwen menm tou wi. Menm mwen menm tou m pa ka pran lari. Mwen m jis yon ti kote pandan m pran lari la jounen jodi an. Mon zanmi ban m gentan. Ban m kote pou m abrite tèt mwen la yon kote la. Monchè, nou antrave nan Pòtoprens wi. Nou antrave pitit, nou antrave. Sèl Bondye k pou di yon mo. Wi, sèl Bondye. Enben ok sè m, babay. Enben ok, mèsi pou apèl ou, n a pale, m pa konn si se pita, si se demen, m pa konnen kòman sa ap ye, men fòk nou ta kontwole sa kantmenm wi. Enben ok, dakò, babay.